Bonjour, bonjour, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kòman jounen an te ye pou nou yè? Kòman nwit lan te ye pou nou yè swa? Kòman nou ye mezanmi? M espere nou anfòm. Maten an, m leve, m pa konn si pou m ri, si pou m fache. Hola! Men anpil fwa m panse ke m ta dwe fache pou sa. Ok. Mwen menm, m toujou gen rezèv nan tout sa m ap di, tout sa m ap fè. M pa fin di reyèlman ke Guy te ka li menm ki liberatè la, ou di mwens li menm ki ka pral omwen debouche nou a yon vrè revolisyon, m pa konnen. Men sa ki fè m mal, se lè m wè gen moun k ap vin di, o, li te nan PHTK, o, li te sesi, li te sela. Nan sa nou ye la, menm lè se ta yon moun ki ta nan PHTK, yon moun ki ta sòti nan Lavalas, ki ta sòti nan fèy, kote li te ka sòti a. Ou menm lè li ta sòti nan lanfè, nenpòt li ta sòti nenpòt kote, menm lè se ta yon, m pa konnen, nenpòt orijin li, nou pa ta dwe ap kesyone kote li sòti. Paske sa nou ye la, nou bezwen yon moun ki gen grenn nan kote nou konnen an, ki vrèman gen yon dezi patriyotik, ki prè pou l ta menm mouri menm, men pou l ka omwen retire nou anba jouk sa nou ye la. Nou plis ap preokipe nou pou bagay ki pa gen enpòtans. Orijin nan pa enpòtan kounye a. Sa ki enpòtan, se omwen, bon, menm lè Guy ta mouri nan sa l ap fè a, men omwen, menm lè li pa ta serye nan sa l ap fè a, men opò depi lè l kòmanse ap pale a, omwen pouvwa a kòmanse di, ey, m te twò konfòtab wi la, m te nan yon zòn de konfò la depi kèk tan, m pa gen moun k ap ban m chalè, m pa gen manifestasyon nan dèyè m, m pa fè anyen serye pyès moun pa di m anyen, m pa gen palman, m pa gen anyen. Li jis gon wayòm, fò ta di ke li se linik moun ki ka deside, li fè sa l vle, li fè jan l vle, pèsonn pa di anyen. Men omwen la a, si Guy pa ta mouri nan sa l ap fè a la, oubyen li pa ta sou blòf, w ap wè, menm lè pa ta rive retire Ariel nan kote l chita ap kale wòs lan, men omwen li te ka vin gen lide pou fè dè choz jis pou l te ka bafwe nou, pou nou te ka omwen kite n anpè. Paske te m di tout peyi dwe gen yon opozisyon. Men nou menm opozisyon nou, nou toujou la pou n kraze brize. Opozisyon an ta dwe la pou ap fòse pouvwa an plas la regle sa l dwe regle. Paske li gen moun k ap tchikèt li, k ap tchikèt pou l ka pèdi pouvwa. Men nou menm ann Ayiti, moun sou pouvwa yo, yo tou alèz, yo pa gen okenn kontrent, yo pa gen okenn anyen, paske y ap kale wès yo fè sa yo vle, jan yo vle, pèsonn pa ka di yo anyen. Konprann sa m di w la. Donk kounye a mwen, m pa wè ki bò pwoblèm nan ye, kote l sòti, li te di, non. Sèlman m ta swete li menm, kòm mwen di sa souvan deja, pou l imajine ke 2004 a 2024 pa menm. Tèren an diferan. An 2004, li te gen tout aktè ki te an favè l. Li te gen blan ki te an favè l, li te gen milat yo ki te an favè l, epi li pa t gen gang nan peyi a. Donk, li t ap goumen sèlman kont on pouvwa. Menm lè voye te voye, whatever. Men misyon an te pi fasil. Men pou 2024, li gen blan ki pa an favè l, li gen milat yo ki pa an favè l, epi li gen chak kwen peyi a ki gen yon gang. Anpil gang yo, chak gen plizyè mèt. Donk, tèren an pi divize, pi konplèks. Answit tou, nou vin gen yon lòt aktè ki parèt tout tèt li ankò, ki se vwazen an. Bon, vwazen an menm pi pè l toujou. Paske vwazen an se atè a l al ye. Donk, nou gen twòp bagay ki kont nou pou nou te ka omwen fè yon revolisyon. Si nou chita ke nou pè mouri, nou pè sesi, nou pè sela, m ap pale menm mwen menm ladan l tou, pou nou pa fè yon jan, pou nou ka delivre peyi a. Mwen menm di nou m wè sa deja nan yon videyo Simpsons, kote ke yo parèt yon kote, yo di yo rive nan yon tèl espas, koloni, tèl non, yon non biza, ansyènman aple Repiblik Dayiti. E moun sa yo, anpil bagay yo di, pou m pa di 100 pousan, m p ap mete l nèt kòmsi se verite 100 pousan, men 80 pousan tout sa ki di, yo toujou fè l. Dèfwa nou pa rann kont, men se aprè lè bagay yo fin pase, e lè sa y ap nou tou dè ekstrè nan kèk chapit oubyen nan kèk epizòd Simpson ke sa te gentan di deja. Èske n konprann? Donk, mwen depi lè m wè videyo sa a, sa preokipe m, sa ban m yon kè sote, sa fè m ap reflechi, m di men sa k ap pase avèk ti peyi m nan, sa ki pral kòm chanjman. E gon lè ankò, Trump di konsa ke yon bon lè ap gon moun k ap gen achte Ayiti. E menm tou bagay m toujou ap di, yè m fè jounen ap tande yon bann chan. Blaze One, on bann jan Barikad, gon bann bagay yo di e verite. Nou pè travay, nou pè sesi, nou pè sela. Tandiske lè t ap fè chante sa yo, Ayiti pa t nan eta sa. Chante angajman sa yo, Ayiti pa t nan eta sa. Se kòmsi dè choz ke yo te gentan ap predi t ap pral rive, e ou wè w ap viv yo kounya. E sa ki tris lan, yè swa, m kwè m fè sa, m fè pòs sa sou tou de paj mwen yo, kote ke ou wè lontan, peyi a pa t osi grav, ou wè pa egzanp, sitou nan epòk kanaval yo, gen anpil chan y ap fè, y ap pale de Ayiti, yo vle Ayiti chanje, yo vle sesi, gen sitou gwoup Rasin yo, yo konn voye dè pwent, kòmsi gouvènman te toujou ap gon preyokipasyon, kisa gwoup Rasin yo pral tire sou yo nan chak kanal, chak 1 an. Omwen yo te konn gen yon ti preyokipasyon, yon ti preyokipasyon, oubyen yon ti prekosyon y ap fè. Men kounya la, nou pa gen okenn sa. Se kòmsi m santi anpil nan atis yo, pwoblèm Ayiti a pa pou yo. Pwoblèm Ayiti a, li pa pou yo. Tandiske ou se Ayisyen, nenpòt kounya ou ka gen yon viza, w ap mache, w ap mache Etazini avè l, lòt kote ke ou preyokipe w nan biznis ou, ou konfòtab. Men kan w ap pale de Ayiti, y ap pale de peyi w la. Kote ke menm lè w natiralize, toujou make se la w te fèt la. Y ap make de sa, e de li y ap pale. Èske nou konprann? Donk, m panse anpil nan nou gen kòb, anpil nan nou ki gen enfliyans ki sou rezo a, silvouplè, ann fè menm jan nou wè kanal la ki se yon reyisit lan. Si nou tout pa t anbrase koze kanal la konsa, sa l ye kounya, kounya li pa t ap la. Donk, kounya la, ann nou tout, pa egzanp, anbrase mouvman revolisyon Guy Philippe lan, kote ke menm lè ofon li pa ta vle fè yon bagay serye, men lè la wè ke li gen tout moun sa yo ki antre nan lit la, ki antre nan mouvman an, li di a non. Li ka di a non, la m pa ka vin fè tenten la. La m oblije fè yon bagay serye. M gen twòp moun ki envesti ladan l, m gen twòp moun ki kwè ladan l. Si se yon sachè dlo w ka bay, bay. Si se minisyon ou genyen ou ka bay. Epi nou menm, m pa konn si videyo m yo rive sou nou, men kite m di nou silvouplè. Nou tout se Ayisyen. Ou se yon viktim tou menm jan avèk nou tout ki la. Oswa ou se pi gran viktim nan paske kounye a ou oblije nan mawon, ou oblije pa ka gen aksè avèk libète w. Ann vire bouch zam yo kote nou dwe vire yo. Ann fè Ayiti de ti peyi li te ye 1 tan de sela, ti peyi li te ye menm 10 ans de cela. Ayiti te gen pa t gen anpil enfrastrikti, gen pa t gen sesi gen sela, men omwen ou te santi w alèz pou al Ayiti. Èske nou konprann? Donk anpil nan nou konnen, sitou nou menm ki deyò a, nou toujou konnen kòman ke Ayiti manke nou. Mwen menm se yon moun detanzantan pandan k rive la a, lè m al regle yon bagay sou fwontyè la, m tou rive. Ou konprann sa m di w la? Men de nos jours, dèfwa ou menm sou fwontyè a lè w santi w yon ti kasèt ou ezite. Donk silvouplè, ann eseye wè, ann fè sa a vin yon gran mouvman, fè l fè yon gran boom, menm jan n te fè sou kanal la. Ann pran desten nou an men, ann pran liberasyon peyi a an men, ann pran revolisyon an an men. Nou menm fanm vanyan, nou menm gason vanyan, ou menm ki gen enfliyans sou entènèt la, fè de videyo, fè de ti tès, ankouraje moun yo. Ou menm ki enfliyan anpil, pa itilize kòmsi w ap fè divèsyon, ap chèche poze de kesyon, èske konstitisyonèl? Non. Ayiti pa gen konstitisyon la. Ou kwè se yon peyi nou ta dwe libere, refè l a zewo, itilize yon lòt taktik ki pa menm afè bagay prezidansyèl, etsetera sa ditou. Fo bagay eta federo, chak depatman yon lidè, chak depatman ap gen yon responsabilite pou l bay repons, pou l bay rezilta. Si yon ti delè 3, 4 ou pa bay, sa vle retire w prizon pou ou fè tout bagay paske fòk Ayiti chanje. Epi tou ou menm ki gen lite pou fè yon lit, ki fè yon mouvman mezanmi. Nou gen anpil peyi deja ki gentan fè l deja. Nou gen Afrik la, nou gen yon jeneral ak pa nan rans ki kòmanse mete fransè deyò, ki di w konsa ke li pa ka fòtin lakay li, l ap pran fòtin pou l bay fransè, tandiske li menm li san kouran, li menm li san manje lakay li. Li chache dè zalye ki ka ede l. Epi nou gen yon lòt ti peyi la, mezanmi, nou pa t ap ka parèt devan Salvadò nan kriminalite, nan gang, nan. Timoun, nan mwen de 4 an peyi a chanje. Nan mwen de 4 an Salvadò vin yon peyi ki sef. Nan mwen de 4 an li vin yon peyi ki ka atire tourism lakay li. Ann ouvri zye nou, ann pa kite peyi nou, notre chère Haïti, peyi e peri. Ann sispann chèche divèsyon. Anpil moun ap pale m de mòy, de mòy. M jis wè yo itilize mòy kòm yon faktè pou yo fè nou distrè. A chak fwa pèp la anvi fè yon leve kanpe, yo jwenn yon bagay yo distrè nou. Kote l te ye dat sa m pa t konn kote l te ye. Ki fè kounya la, lè l santi peyi a pral pran yon lòt rumbo, kounya lè sa vin parèt tèt li. Pa parèt ti tèt ou, parèt tout kò w. Swa w nan kan pèp la oubyen ou anfas pèp la. Bòn jounen, se te mwen menm, Pierre Rassimil, yon ti konsèy pou nou tout.